panse yon lòt bagay ou genyen wi menn. M panse kèk moun ou genyen k malad menn, kèk moun ou genyen k mouri, bagay sa. Paske ou konn peyi a pa bon nan moman an menn. Pandansetan epi w bay best fil. Baz, gade sa best fil te di w menn. Gade l te di w si l te jwenn madanm ou menn sa l t ap fè l. Se best fil ki ouvè pòt ba ou wi menn pou si tout fwa w arive fè sa wi menn. Paske si misye te di w non, ou menm ou tap bay vag. Men nèg la di w wi, kounye a w vin wè nèg la pa tap gen pitye pou ou menm. Ou oblije tou fè l menn. M pa fè l pou sa non. M fè l paske m vin rive yon moman, mwen m te kòmanse renmen Miyou. Men si misye te di w konsa, si misye te di w li pa tap janm fè sa, men santiman pa tap janm vini tou. Depi lontan m konnen w tripotay wi, e sak fè m pat janm poste sou ou frè m, ou konn sa byen. Ah. Lè fini sak pwoblèm mwen an tou menn, se mwen ki te libere Bèswil nan rak la. Ou ki te libere Bèswil ki fèl banm tout ah monchè non, ou pa ka fèm sa. Ou menm ki te libere Bèswil fèl banm tout kou sa menn. Ou menm menn. Ou menm menn. Ah monchè ou raje menn. Alisha. Kama, sa fè 2 fwa ou dòmi deyò. Ou ka di m kote w te ye? Kama, ansanm avè w, ansanm avè w m ap pale. Ansanm avè w mwen ap pale. Ou ka di m kote w te ye? Ou fè m nan peye, nan sot lakay mwen, nan peye machin pou m al deyò ka fanm. Si m te konnen se jan de moun sa w te ye, m pa t ap janm frekante w. Kote Kama gen fòs pou l goumen avèk espri yo voye a? Sa w ap di la? Bagay la e bagay ki te mare Alisha. Kama tann nan? Oh, men ou menm ou pa t ka tann tou menm. Bon ou menm ki te pran ladan l. Anben anba maji l te ye tou wi. E de menm pou ni ou ni pou Kama wi. Gade, gade, gade mi, gade travay mi ou genlè pa gen nanm. Kounya olye pou ta kontan ou pral rejwenn, ou pral rejwenn nèg ou, kounya la w ap pale de w ap ba l tò. Pandan l nan malè a pa vre m pral rejwenn malè. Li pa nan malè, nou, li pa nan malè. Kòman l nan malè? E pa li ki te touye Bèswil. Se menm patizan Bèswil ki tiye Bèswil, li pa nan malè. Okontrè, li soti nan malè a deja. Li te endekse de sa w fè yo paske li te jije ke sa w te fè yo te bon. Yeah, m konprann. Monchè, ou konn sa l di m pou m di w? Tout bagay oke. Ou serye? Ou wè anvlòp sa k mwen gen la? Ay paspò. Oh, men bagay serye k t ap regle vre men. Ah monchè, mwen di w. E, anplis, m konnen m te, ou te pale m de bagay afè manman. Te di m ou pa ka manman w bagay. Wi. M eksplike l sa. Li di, ah, sa e pa bagay m te menm benyen eksplike l. Bon, l plen kay an Ayiti, men. Sa k pase? Wè kote w ye a nan espas sa la? Ay pou ou li la. Sa e demè fiks ou ye. Ou serye? Klè.